Hey guys, sa kap fèt fanatik Jeffly yo? Kijan nou ye? Kòman nou ye guys? Sa fè lontan pa vre? Nap di bonjou, bonswa avèk tout fanatik nou yo, sa pa depann de lè ke ou pral gade video sa. E ou menm ki se fanatik Jeffly, jodi a nou fè ti video sa toujou pou nou vin remèsye ou, pou nou vin di ou mèsi pou amou, pou sipò ou, pou pasyans ou, pou sa ou fè pou nou e pou sa w ap kontinye fè guys. Jodi a si nou pa ta fè video sa, nou ta engra, nou ta engra anpil paske lè m ap gade pou m wè kote ke m rive jodi a, nou pa di nou rive guys, e sa se kòmansman. M panse chay la dèyè toujou. Jodi a m avèk 2000 abone, 2000 K guys, m vin di nou mèsi pou sa. Mwen menm pou kont mwen m pa t ap ka fè l. M pa t ap kapab fè l. Men avèk lanmou nou gen pou mwen, ou menm ki pran tan w pou gade videyo nou yo, ou menm ki pran tan w chak jou k ap mete megabay pou aktive, pou antre sou YouTube, pou gade videyo nou yo, pou pataje yo, pou nou bay zanmi w, bay fanmi w, bay chak grenn moun ke w rekonèt ki pou gade nou, ki abòne avèk chanèl sa. Nou di w yon gran mèsi, yon gran, gran, gran mèsi. Paske san ou menm guys, san ou menm ki se team Jeffly, ou menm ki se fanatik Jeffly, ou menm ki se fanmi Jeffly, san nou menm travay la pa t ap ka fèt. Gon pwovèb ki di w san fanatik pa gen atis. Anpil moun pa ka konprann sa guys, men mwen m konprann e m konnen l. Si jodi a chanèl la ka rive kote l rive a avèk 2000 abòne, mwen nan wout pou monetize, se gras avèk nou menm. Jodi a m fè ti videyo sa jis pou m pase vin remèsye w, pou m di w yon gran mèsi, yon gran gran mèsi pou sa w fè pou mwen. Ou menm k ap swiv nou depi okòmansman, depi lè nou fèk lage premye videyo nou, depi lè nou fèk kreye chanèl sa, depi o premye jou a, e pou jouska jodi a ke w ap swiv nou, n ap di w mèsi. Mèsi anpil pou pasyans ou. Nou konnen jouska mentenan nou poko janm lage bagay ke w bezwen vrèman sou chanèl la, ki se feyton. Bèl ti bagay ki pou fè kè w kontan. Nou poko kapab fè yo guys, paske ou konnen lè nou fèk kòmanse konsa, nou manke anpil, anpil èd. Men nou konnen avèk pasyans, avèk konkou nou chak, avèk sipò nou chak, epi avèk Bondye nan syèl la, nou kwè ke n ap rive e n ap pote sa ke w bezwen an pou ou. N ap mande w pran ti pasyans toujou guys, pran ti pasyans paske nou kwè ke nan moman n ap viv la nou kapab wè de jou an jou tan ap chanje, epi akoz maladi a tou gen de bagay yon moun poko kapab fè, men m panse aprè maladi a la nou pral travay pou nou pral pote anpil bagay ke w ap tann pou ou, ki se feyton, bèl bagay ke w bezwen, bèl videyo pou fè kè w kontan. Jodi a guys m di nou mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Paske san ou menm chanèl la pa t ap kote l ye a. San ou menm Jeffly pa t ap anyen. Jodi a m santi m kontan, m gen yon piblik k ap swiv mwen. Plis ke 2000 konbyen moun toupatou dan lemond k ap swiv nou. Mwen santi m kontan anpil. Mwen santi m kontan avèk sipò ke nou ban mwen guys. Avèk lanmou ke nou demoutre m ke nou santi pou mwen, m santi m kontan anpil. M konnen gen moun ki pran telefòn manman yo, ki pran telefòn papa yo pou yo abòne avè m. E m konnen manman yo ka fache lè y ap jwenn twòp notifikasyon konsa. Paske chak jou m fè live sou YouTube jis pou m kapab konpli avèk 4000 èdtan. M ap di w mèsi, mèsi anpil. E ou p ap dekouraje. M ap mande w kontinye gade nou, kontinye pataje videyo yo pou nou. Kontinye swiv nou. N ap pote bagay pou ou. Dènye fwa m te poste yon videyo, m te mande nou, tout moun ki te Ayiti yo k ap swiv nou, nou te gen pou n te voye minit pou yo. Bon, malerezman, nou pa t jwenn moun te gade nou. Nou te jwenn sèlman 2 moun ki te reponn. E m kwè 2 moun sa yo te jwenn minit lan. Nou t ap jwenn plis moun toujou, nou t ap bay plis moun minit, men se ke moun yo pa t gade videyo a vre. M ap mande nou tanpri, m ap sipriye nou an gras. Kontinye gade videyo nou yo. Kontinye pataje yo pou nou. E kontinye abòne avèk chanèl la. Ou menm k ap gade nou depi lontan, ki gade nou sèlman, ki pa abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann toujou? N ap mande w tanpri, se videyo sa k pral fè w abòne, tanpri. Abòne avèk chanèl la pou nou. Kontinye pataje l bay zanmi w, bay fanmi w, bay frè w, bay sè w, bay ti chen ki rete bò lakay ou, bay ti chat la ki rete bò lakay ou a. Chak vwazen, chak vwazinay, pataje l pou nou. Chanèl sa va rive lwen. E avèk sipò nou chak, m panse ke n ap ede m, m ap ede nou tou. M konnen gen anpil nan nou, jounen jodi a, k ap swiv mwen la, ki renmen Jeffly anpil, paske m sipòte nou anpil. E m prè pou m fè sakrifis pou nou. Pou m ede nou grandi, pou m ede nou grandi chanèl pa nou an. Paske mwen menm m konn kote m soti avèk chanèl pa m nan. Lè m te fèt kòmanse, lè m te avèk 100 abone, m pa t ka dòmi leswa, m ap mande Bondye jis kilè m a rive avèk 1000 abone sa. Imajine w jodi a m avèk 2000 konbyen abone. Si m pa ta vin di w mèsi m ta engra. Mwen konnen m pa gen tan vre. M pa dòmi nan nwit. Mwen sou YouTube chak jou. M anba live tout kote. M ap chèche abone. Jiskaske m rive avèk 1000 lan. E jounen jodi a m depase 1000 lan guys. San mwen menm m pa tap ka fè l pou kont mwen. Men avèk ou menm, avèk sipò ke w ban mwen, mwen rive avè l. M ap mande w menm, ki nan wout, ki gen 5 abone, oubyen ki gen 10 abone, oubyen ki nan 100 abone, oubyen ki nan 200 abone, m ap mande w pa dekouraje. Kenbe la. Ou menm ki nan 300 abone, ki nan 500 abone, ki nan 800 abone ki poko rive ap 1000 lan. Kontinye travay. Kontinye avanse. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Goumen pou sa w vle fè. Paske se te tout rèv mwen. Se te sa ke m te vle fè. Jodi a m rive avè l. M poko monetize guys. M poko monetize. Men m panse m nan wout la. M pa manke anpil. M ap mande nou sipò nou. Kontinye gade videyo m yo pou mwen. Paske se sa k pral ede m rive avèk 4000 èdtan pou m ka monetize. E m pwomèt ou, lè ke m fin rive, m fin monetize, mwen pral sipòte w. Kisa m pral fè pou ou? M pral gade videyo la yo pou ou. M ap woule playlist pou ou. Pou w kapab rive tou. M ap mande nou tanpri, kontinye gade videyo nou yo. Kontinye pataje yo pou nou. Avèk lanmou m konnen nou gen pou mwen an, n ap fè m rive kanmenm avèk 4000 èdtan ke m bezwen fè a. Mwen te ka rive ansanm avè l deja. Men chak lè m rive, YouTube desann mwen paske m te gen anpil videyo ki te gen reklamasyon sou yo guys. E m ap pwofite di nou sa, kontinye travay, kontinye avanse, kontinye avèk sa w ap fè a. Mwen konnen n ap jwenn anpil kritik, anpil dekourajman, paske tout sa w ap fè nan lavi a, w ap toujou jwenn sa. M ap mande w kontinye avèk sa w ap fè a. Pa okipe moun. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Kwè nan sa w vle fè. Se te ti konsèy sa Jeffry te pote pou nou jodi a. Se te sa ke m te pase vin di nou guys. Yon gran mèsi pou sipò nou ban mwen. Pou sa ke nou fè pou mwen. Mwen pa distenge, m pa site non pèsòn moun. Men si m t ap lonmen non moun nan 2000 konbyen fanatik ke m genyen nan toupatou dan le mond. Moun Ayiti, moun Sendomeng, moun Miami, moun an Frans, moun Kanada, moun Brezil, espesyalman Chili kote n ap viv la. Franchman, m pa t ap gen lajan pou m peye nou. Se sa k fè jodi a m pran desizyon pou m vin di nou mèsi. Mèsi pou sa ke nou fè pou mwen. Mwen konnen gen anpil Ameriken tou k ap swiv mwen. M pa konn kòman m te ka remèsye nou nan lang pa nou an pou n tande. Mwen konnen m gen anpil Dominiken tou k ap swiv nou. Anpil Chilyen tou, paske m gen anpil anpil zanmi, tout moun ki zanmi m Chili, ki se Chilyen, tout abòne avèk chanèl la. M ap di nou yon gran mèsi. Muchas gracias. Anpil anpil mèsi pou sa ke nou fè pou mwen. Se la ke nou rete ansanm avè w guys. Kontinye gade nou. Kontinye pataje videyo yo pou nou. Lanmou sa Jeffly gen pou nou an. Yon lanmou ki san limit. Yon lanmou team Jeffly. Yon lanmou k ap la pou toutan. Kontinye gade Jeffly. Kontinye avèk Jeffly. E Jeffly ap ede w. Jeffly ap ede w grandi chanèl pa w la tou. Ou menm ki gentan rive tou, m ap di w kontinye. Travay paske nou fèt kòmanse. Lè w rive ou fin monetize, se pa di ou fini non, ou fèt kòmanse. Lè sa la ou kòmanse travay. N ap di w mèsi guys. Mèsi ankò. Mèsi pou lanmou sa ou gen pou nou an. Mèsi pou pasyans ou. Paske ou pral gade videyo sa. Se la ke nou rete ansanm avèk ou. Nou va wè nan yon pwochen videyo guys. E m panse trè byento la, pral gen bagay sou chanèl sa. Kontinye gade nou, kontinye swiv nou. E pataje l pou nou. Nan tout peyi a nèt, pou lemond antye kapab rekonèt Jeffly. Antanke yon jèn k ap fè efò. N ap di w mèsi. Mèsi paske ou pral pataje l pou nou. E n ap di w. Se tout sa nou te kapab di w. M pa konn kòman m te kapab remèsye nou ankò. E nou va wè nan pwochen videyo guys. Rete avèk Bondye. E m ap ede nou priye. Ede Jeffly priye tou. Paske travay la pa fasil. Men avèk konkou de lapriyè, avèk sipò nou, m panse ke m va rive. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni w.